E kòman w wè sa k ap fèt Okap yo avèk majistra Senkrwa? E èske w panse ke fò misye ta jwenn bakòp de Kapwa ki nan diaspora? L oblije jwenn. Kòman nou wè l nou menm? Kòman nou wè l? Se pa yon bagay ki fasil. Mezi yo enpopilè, yo. Wi, non men, ban m di w, depi bagay, ou wè, mwen menm, ou wè, Ayisyen, pa gen anyen n ap ka reyalize lè n ap jere tèt nou. Fò n fè yon chwa si n ap jere peyi oubyen tèt nou. Si Senkrwa di yon bagay ki bon pou Okap, m pa bezwen konnen, li pa oblije bon pou ou. Depi l bon pou Okap, step back, bay Okap yon chans. Konprann? Mwen se konsa m wè l. Ayiti, tout menm peyi a an jeneral. Depi bagay la bon pou peyi a, li pa oblije bon pou mwen. Ok. Richie, fò ta foure men w lan sa la pou chwazi yon kesyon. E w ap lonje l pou Tiko, Tiko ap poze w kesyon an. Se yon kesyon. Mwen m panse se kòb ki nan sa. Kòb. Mwen menm tou m t ap kontan si se kòb. Chwazi. W ap foure men w, w ap chwazi yon grenn kesyon, se dènye, se pratikman yon rityèl lan Rewind. Ou mèt lonje l pou Tiko, Tiko ap poze w kesyon epi w ap reponn. M pa kwè nou ekri anyen katolik nan bagay sa. Tiko k chwazi kesyon. M pran bon bagay? Non, e pa mwen k chwazi yo. Ok. You can save your career or your reputation. Which one do you choose? Chwazi ke pale, tradui an kreyòl. So, ou ka sove karyè ou, oswa Repitasyon. Repitasyon. Kiyès ladan yo ke w ap chwazi? Ah, monchè, jodi a petèt m gon karyè deja, yon moun ka pa believe mwen, men se repitasyon all the way, wi. Ok, ou ka fè yon ti elabore pou nou rapidman? Non, men tankou, ou wè, kijan m ka di sa? E se pa Bob Marley ki te di, you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. Ebyen, sa vle di ke, si repitasyon an pa bon epi w ap avanse avèk karyè, it's only a matter of time. E so ap pi fò, ou pran yon pi gwo so tou lè, paske moun ki renmen w nan, it's like it's a thin line, man. Ou konprann? So, mwen. Est-ce que tu as foi dans l'avenir? Èske ou kwè lan jenès sa, jodi a la? Par rapport à tout ce qui se passe, sa w wè sou rezo yo, tout bagay. Èske ou still kwè lan? M kwè nan yon minorite ladan yo. Paske lontan nou te gen chans majorite. But jodi a, il faut dire ce qui est vrai, se yon minorite. Men ou wè pa kont, Ayiti an tèlman pa ofri jèn nan anyen, ou gen plis chans avèk jèn sa yo ki isi, konprann? Men pa kont, gen anpil ladan yo ki pa nan mouvman an, ki pa nan ide Ayiti an. Ou konprann sa m di w lan? So, se yon minorite, m panse. E kèlkeswa sa l ye a, l ap bon pou nou. Èske w still gen lafwa, malgre tou? Monchè. Oubyen w pesimis nèt? Mwen, m reyalis. Mwen, m se yon reyalis avèk espwa. Pito m di. Jodi a, lè w nèg di l reyalis, se prèske yon sinonim de pesimis, wi. Non, men, ban m di w, m gon peyi ki poko janm pi bon depi a la tonbe de Duvalier, m poko janm tande kote yo di jodi a pi bon ke yè. Sa vle di ke si gon bagay ki garanti, se ke jodi a n ap plenyen an la, nou pral, you understand? So, la m pa ka, si m reyalis. Men èske l ka chanje? Wi. Men se yon U-turn ke nou pa vle fè. Paske mwen menm, lè w pa ka fè yon bagay, ou pa ka fè l. Men si m santi w gen volonte, se kapab ou pa kapab, m ap renmen sa. Men lè m pa santi volonte an ditou, m pa santi ke gon volonte, m pa kwè, li pa fè afè yon pakèt moun pou Ayiti chanje. E gon manti, kòmsi, paske gen anpil kòt kòb k ap fèt anba mèt la, jan l ye la. Èske w panse mizisyen gen yon devwa yo ta sipoze fè ke yo p ap fè pou Ayiti? Yon devwa pou yo? Ede chanjman, pale. Mizisyen? Wi. No, I don't think so. Non, sa e pa devwa yo? Mizisyen, tan ki bagay. Bon, mwen menm, m sispann pale peyi menm nan mizik. Paske de lè m kòmanse ekri bagay pou peyi sa a jodi a, peyi a vin pi mal, 10 000 fwa pi mal. Sa vle di ke m ap mande w ke se pa bagay m ekri yo menm. Epi se mizik ou yo ki, se mizik sa yo ki mwen mache tou. Wi. Bon, jodi a, si w bezwen fè yon mizik ki pa mache, fè l angaje. Li klè. Si w bezwen yon mizik pa mache, fè l angaje. Si w ap tann se grenn peyi ki nan sitiyasyon sa a. Paske tout kote, komedi, sinema, mizik, se sa ki ede w konnen sitiyasyon peyi a. Nan tout peyi. Men Ayiti, si w ap tande mizik Ayiti, w ap panse se yon peyi ki sèlman gen milyonè ladan l. Ou konprann? Paske it is what it is. E ou pa ka sakrifye moun k ap pwodui an, paske moun k ap konsome an pa vle tande verite an tou, quelque part, you know. So, kòm nou rive nan tèm antrevi a, you know. Men èske w pa yon ti jan bese lè bra pa dekourajman, ou dekouraje la, jan w pale a la? Monchè. Ou depoze lèzam la? Monchè, onètman, onètman, ou pa ka fè anyen pou kont ou. M pa ka fè anyen pou kont mwen. Ou wè fò volonte an li la. Si nou ap eseye nou pa kapab, men nou te eseye. Men si ou pa vle eseye ditou, so it's like, jodi a la, kèlkeswa moun nan ou wè, moun ou wè k pa di anyen an, ou pa ka akile li. Paske si l di l gon moun anba post li an ki pral lave l, ou konprann sa m vle di w an, pandansetan li menm li pa nan pozisyon moun sa non. Li pa gen enterè pale non, paske vi l oke wi. Moun sa nan sitiyasyon l ap pale an epi se, you know? Se premye advèsè li. Yeah. Antouka Richie, e m swete ke avan ane an fini nou pale de sa. Mwen menm m vrèman swete ke, m anvi di sa, ke w pa depoze lèzam. Paske m panse ke mwen m p ap depoze l pèsonèlman. E m ap toujou bay pawòl la, menm si m feel menm jan avè w, ke yo pa tande l. E mwen pi bèl egzanp m kapab di, je pense que lè yon mizik tankou Priorité, tu avais tout dit. M panse lè yon mizik tankou Alanvè, se yon mizik prèske premonitwa, m anvi di. Wi. Anmwe sekou. Anmwe sekou, tout sa. Monchè, e kontinye di yo, se sa sèlman m ka mande w. Men natirèlman, e ça se demande pas, il faut que se ou k pran desizyon. Wi, mwen menm m feel ke pito m pale, paske mizik lan, ou gen enpresyon, ou swete pandan moun nan ap danse mizik lan, li ta Men nou ti jan biza tou wi, nou menm nan konpa. M toujou di se yon bagay ki toujou fè m ri. Di Pexels gen mizik la, lavi a, lavi a, lè yon nèg pran yon fanm l ap byen ploge la, lavi a di, lavi a rèd, lavi a dwòl. Se kanmenm biza. Toxic. Ebyen Tiko, n ap konkli wi la. Yeah, well, we want to thank Richie for coming out to our first episode from coming back from our pause. Mèsi paske ou te reponn avèk randevou aswè a pou nou an. Moun yo ap mande Pipo, pa kite Richie ale, bagay. I know.